Gason blan te la, li te vini, ou te wè yon fas, ou wè, mwen nan wè la. On kesyon m poze w. Wi, wi. M poze w kesyon, w pa reponn mwen kesyon. Wi. Èske se menm moun ki finanse menm peyi a? A mwen ta pale konsa, mwen di, kisa m ka fè nan premye misyon an? Pou nou wè lè vrè a la, lè fo a la. Ok. Lè vrè a la, wè. Mwen se 200 zan mwen bay nan vil la. Donk, apre 200 zan, w ateri? Ateri la. Men w pa vle bay non malgre sa? Omwen nou ta konnen. Apre, mwen jwe espwa. Ou ka chante chante sa pou mwen. Mwen menm chante yon chante aprè sa, chante pou mwen. Gen anpil lè moun ap fè seremoni sou non yo. Moun ap pale se dènye tan. Kòman? Gen anpil lè, anpil lespri moun ap di, a, lespri sa te la. Gen nan nou ki gen 200 zan nou pa janm vini poutèt se gade nou gade nou pa sa m ap di nou la. Donk nou pa t janm vini? 200 zan ou di depi ou pa vini. Gen nan nou ki gen 150 an, 200 zan nou pa janm vini. Sa gen nou toujou la wi. Ok. Nou toujou la. Nou gen lontan nou pa monte pou tande sa w ap di a nou la. Ou pa bezwen fache. Ou pa bezwen fache e m panse ke moun yo konprann. Moun yo konprann. E sa w ap di konsa ke nou la konsa yo fè gwo seremoni montre. Se pa ni nou yo menm ankò, se pa ni nou yo. Men se pa nou vre. Men kijan yo ka fè pou se nou? Mwen menm. Atansyon. Mwen si yo te pa nou mwen menm. Bon, ban m fini avèk emisyon an, m ap fini. Alò bon nou sa pa la pase bon m pa dakò. Ok. Nan mond sa la lè nou menm konsa moun fanm lan. Tout moun gen fanm a yo. Men nou menm nou gen pwòp afè a nou. Nou gen lontan nou pa vini pa bò isit. Mwen si ke mwen menm lakay a moun ki legliz yo. Yo di a men sa yo gen Jezi ki te bay lavi a yo pou yo mwen m se Jean Baptiste Vixama. Ah ok. Ok. Donk ou sot lwen vrèman. Ou sot lwen. Ou te nan seremoni. Moun bagay la goute m istwa seremoni bagay mwen konn. Ya, ou te ladan. M konn bagay. Ya. Pa gen moun ki ka. Men nou pa vini, poukisa nou pa vini? Sa k pase? Poukisa nou pa vini? Paske lèzòm yo fè sa yo vle fè de latè kounye a pa gen moun serye paske anpil yo pa anpil. Anpil sèvitè nou te konnen yo pa anpil ankò non. Ok. Men omwen fò ou ka di nou kisa pou nou fè pou yo onore ou, pou yo fè tout sa yo ta sipoze fè, piske ou di 200 zan depi ou pa vini. Ou wè ti gason k ap fè travay emisyon sa la. M ap di w yon bagay. Li pa lwen lwen nan peyi sa, men m ap di w yon bagay pito. Ok, mwen moun li vizite w ki ba w tout kalite bagay. Mwen wè li. Sa w ap fè paske tout moun gen moun yo k ap fè travay, se pa pou nou y ap fè travay. Y ap fè travay pou konsa, men konsa. Ban m di w yon bagay. Èske kò sa se pou ou ye, pa vre? Wi. Men nenpòt nou ka antre lè nou vle, pa sa? En jou wè lèzòm kòmanse fè bagay yo jan yo dwe fè yo a, y ap wè kiyès nou ye. Yo voye nou jete. Ah bon? 200 ans? Èske w konprann? M ap di w yon bagay. E gon jan ki di, m di bagay yo. Nan magi moun magi de. M te parèt yon fwa. De lokipasyon amerikèn, 9 moun ti parèt tou piti zwil. Ok. Men la te rele pou manifeste konbyen tan m gen. Bon ya ye gon jan ki di Feray yo. Nan magi moun magi de ba di ya la. Lèzòm ape mande pou nou fè pou yo. Men yo pa fè pou nou. Si w pa di règleman ka la Max genyen, m ap poze w kesyon. Max vini se li ki mete afè la isi a pa sa? Wi. Menm si te gen yon pakèt moun ki t ap travay avè l. Men gen yon règleman ki di konsa ke men kouman chanèl la fonksyone, pa sa? Wi. Si yon moun di ap fè yon bagay, pase men, wè la, tande agresyon ki la. Men konsa la, di a moun pa ka bwè non, pase agresyon an, dakò moun bwè pa bò isi. Se pa sa? Pase, kòman moun ap fè repetisyon nan non nou? Tout kote ap fout fè repetisyon nan non nou, poutan nou pa la. Men kiyès y ap bay manje lè konsa, si nou depi 200 zan, 150 an nou pa janm vini? Moun y ap onore di se espri yo, kiyès yo ye? Apre mwen di w sa deja, lèzòm bay di te lontan gason mayi bò kanè nou. Y ap vini konsa, paske tout moun se akò ki atire yo. Men se pa sa ki byen ki atire, pa sa. E pa sa timoun an wè yo. Wi. Feray pa vini anpil fwa sou latè. Feray te konn prezan men kounye la, gade frè pa vini eskalye pou m pa gen anpil mo pa ankò. Ah bon? Poukisa gade pandan mwen sot ale pou la di konsa la? Enben, e Dantò a Freda, tout moun sa w ap di yo genyen an tou, yo pa vini fasil tou? Medam, m ap di w yon bagay. Èske m pa la men ou menm ou gen fòs? Èske ou pa wè m la, m fout la? Bon, w ap di nou yon dènye bagay pou m ka mete fen avèk emisyon an? Ti gason, m pa di konsa lè mwen la. Pito m pa di yon bagay gen. Atansyon, tande mwen genyen konsa yo. Mwen fò m di sa wi, paske mwen sa mwen fò m di, depi tan pa pridan tande. Ou pa ka di ak pay mayi depi tan paske mwen la, malè a pou fè wout tankou sa lè yo apèl isi. Ok. M prale nan bay pran anpil, nan bay pran anpil pwoblèm tande, paske nan prale pi lwen. Ok. Nan prale nan lòt kontinan, nan pral fè travay la. Men atansyon, gen moun ki vin la k ap pale, pale nan non vodou, yo pa vodouyizan, tande wè. Ok. Se pa tout moun k ap pale nan non vodou ki se vodouyizan, tande. Gen moun se yo vin chèche. Ok. Gen moun ki di konsa, ah, kòman di, ah, mezanmi, men fò misye konsa, men gade, menm nou lè mwen. Se montre nou mwen menm, nou wè diferans lan ant la ki se yon ginen, se yon lwa ki la, se yon gad ki la, ke yon gad ki la, ki la, sa. Wi. Nou tande sa m di a? Nou pa tande mwen? Wi, wi. Nou pa tande mwen, Janbè, ala, se ka fou mwen, Janbè, Janbè maton. Janbè, Janbè, on se ka fou mwen, Janbè maton. Men, si w vini jodi a, gen yon rezon ki fè w vini. Si w fè 200 zan w pa vini, donk ou gen yon objektif, yon bi byen detèmine ki fè w la, ki sa w pote pou nou. Lè m di m gen 2 zan, m pa bon. M pa vini sou Ameriken, ki se sa anpil. M te vini yon fwa, yon gwo van vante, m ta wè yon ougan. Se pa sa. E sa m fè yon manifestasyon, men m pa manifeste. Tande sa m di w, mwen menm se yon gad mwen ye. Tande sa m di w. Ok. Nou la men pa gen vèditè pou pote nou, vèditè yo tèlman dezòd. Men nou pa manifeste prezans nou tou sou yo ou paske yo twò dezòd? Ou pa wè gon dèl a gon dèl feray ou wè. Pitanm, feray la pa drive non. Sa vle di tout moun k ap di yo gen feray yo, anpil fwa se pa vre. Sa ki di yo gen feray ou. E pa menm moun non ki gen lwa yo. M di kòman m pral fè pou m rele jij yo? Kòman m pral fè pou m rele lwa yo? M di andedan lakou a gen moun pa jwe. Kòman m pral fè pou m rele lwa yo? M di kite m yo, se nou pou manje wè. Kite m yo pou manje mwen depi m pa antre mezanmi, djòb pa ka manje wè. M di rechòlye, rechòlye, sa va fè wè. Di bon yaya recho, m pap sa pa dife. Li te pap di bagay pridan tande. Yo pa ka fè w menm, kite sa. Pase nan mikwo, bon ou mèt pase kote w vle. Pase kote w vle, m nou fè sa nou. Ok, donk fòk nou kanpe. Se te vrèman yon emisyon espesyal e ki te baze sou lendepandans. Nou pratikman rive nan fen emisyon an. Randevou pou yon lòt emisyon e a la pwochèn.